Bonswa, cheri. Bonswa, cheri. Se bon, se pa vini, cheri. Sa w pase konsa? Men sa k pase demen maten m al travay, ou gen pou te fè konplo pale, mwen menm ki pase fè konplo yo. Mwen fatige, poukisa w mechan konsa nou menm gason? Poukisa nou pa ba fi valè konsa, ou pa konn valè m. Si w te konn valè m, m pa kwè m ta sot travay pou ou chita w ap chat nan telefòn epi mwen menm ki sot travay ki pase al fè konplo. Non men ou konnen cheri, ou konnen gason ayisyen pa renmen al nan makèt fè konplo. Kòman gason fè ayisyen fè pa renmen al nan makèt? Ou pa gen tan pou mwen, ou gen tan sèlman pou chat avèk fanm sou Facebook, sou Instagram, ou pa gen tan pou mwen. Mwen menm m ap soufri pote pil chay chak jou. Cheri, sa ki enpòtan cheri, nou toujou di konsa depi gason al fè konplo, se visye l visye. Se sa k fè m kite pou al fè l. Kilè w ap konn enpòtans mwen? Fon ti chita cheri, fon ti chita. Men se kilè w ap konn enpòtans mwen? Silvouplè, fon ti chita. M vle w esplike m pou w di m se kilè w ap konn enpòtans mwen. Lè nou fini nou di fanm pa bon. Lè nou fini nou di fanm mal, fanm mechan. Men nou menm nou pa janm wè lè nou mechan. Poukisa w nève konsa cheri? Bon m gen rezon m pou m nève. Mwen konn enpòtans ou. Men sa ki enpòtan e konplo pa pou gason. Tande. Wi cheri li pou gason paske menm lè fanm nan sot travay li fatige li bezwen atansyon nan man gason an. Gason an ka lakay, li ka fè tini pyès, li ka fè moso manje. Menm si l te fè l mal man fi ap santi l satisfè. Men se kilè w ap ban m atansyon? Se kilè w ap ban m valè m m merite a? Map gentan fache. Konbyen fache? Ou grangou pou li. Ou grangou ladan l? Vant mwen se sou kote l ye cheri. Depi maten m pati, kounye a pou m vini pou di m konsa ou grangou ou bezwen manje pou m fè manje ba ou ankò. Pa fache cheri. Waw! Pa fache. Dios mío! Pa fache baby. Ou konnen w la pou sa. Tande. E poukisa m ta di ou mwen tou se pou pran swen w. Ou ban m manje. Ou lave m. Men m fatige cheri. M fatige. M ap travay tout jounen. Lè m vini se kouche pou m kouche pou m ka dòmi. M p ap travay avè w. Mwen konnen w ap travay sou mari. Men ou la pou rann mwen sèvis. Tout sèvis sa yo se ou menm ki pou fè yo. Tande se ou ki pou fè yo. Mwen la sou kont ou. Tande. Se tankou son ti bebe l ye, son ti bebe w gen la. Tande, pou mesye a la li pa ede m. Hein li pa edem gen bagay la pou li fè manje li pa fè manje pou li manje sèlman lap chat avèk fanm map soufri m fatige. Ou pat kòmanse sa deja ma kòmè? Mezanmi depi maten m soti mesye a menm chita nan kay li pap fè benise sèlman chat avèk fi m mèt gen bagay la poul fè li pap edem fèl m mèt sot travay se mwen pou vin ak konplay malgre li wè m pa nan papòt la li pap dim Bal edem chita lap gadem, lè fini kanpe nan figim li dim son bebe li ye, oh l grangou lap mèt fè manje ba li. Kòmsi m ta di w mwen menm son domestik mwen ye pou li, e mwen pou fè domestik li. Ala mizè pou fanm, ala mizè pou fanm. Wi, se kiyès? Se kiyès sa? Mwen menm sista. Oh cheri kòman nou ye? Kòman nou ye? Oh gen lontan m pa wè nou. Ay pitit nou la, nou pa sòti vizit jodi a. Nap fè bèl fanm bò lari a. Kote sa pitit? Antre non, antre non, vin chita. Vin chita. Chaje fè pouse pòt la. Pouse l non pitit. Vin chita. Di m non. Anfòm. Kòman nou ye mezanmi mwen nou bèl pase ki nou klere pase. Pi bèl, lè travay nou sòti la wi epi nou tou pase vin. Epi nou bèl konsa. Wi ou konn kijan lavi Brezil ye fò nou travay. Chaje. Di m non manman, kòman mari w ye? Mwen mesye sa la ou menm. Mesye sa pap fè anyen ditou. Sèlman chita nan kay tout jounen, chat avèk fanm. Li pap travay, li pap leve lou, li pap leve sifay. Mwen menm, m sot travay, vin bourike. Kounye a la menm m pa sot travay, m pote yon konpla nan men mwen, misye chita la, l ap gade m k ap rantre ak konpla. Men m pran li pa t pran ba yo nan men m pou l ta ede m mete yo atè. Kisa w fè nan ka sa madanm? Epi souple. Li di m konsa se pou m matene l kòm yon bebe. Oh oh. Son bebe oh antouka l grangou la. Ebyen sa misye panse de li. M pa konnen sa pou m fè man. Pa kriye madanm, met fanm sou ou wi. Pa kriye, pa kriye cheri. Pi bèl bagay mwen renmen mesye a m pa kite l. Kisa? Ou damou? Depi w damou madanm ou kaka, leve. Ouvè je w pou m pa, ouvè je w pou m pale ansanm avè w. Medam! Ou gen dwa damou. Si moun nan renmen w, ou sipoze renmen moun nan tou. Men si l pa renmen w, sa pou fè? Ou pa ka fòse pou yon moun ki pa renmen w. Ou pa konn achte lanmou. Lajan pa ka achte lanmou cheri. Nèg sa son lò li yon dyaman. Epi ban m di w, si l al travay, se ou pou fè, lè w vini, nou de vini, si w ap fè manje, li sipoze ede w fè manje a, si w ap fè yon travay, fò l ede w. Li p ap travay, tout bil la sou kont mwen. Ou menm sèlman ou menm k ap travay. Tout bil la sou kont mwen. Misye p ap travay, misye pou bale, misye k fè tout travay yo wi. Bon al travay, misye pou fè manje ki te pou bale fè tout travay. Bon misye p ap travay, lave veso, bon li p ap travay. Sa l panse li la? Nèg ayisyen gon mòd men kòman yo ye cheri. Lè w tande yo jwenn yon fanm ayisyèn k ap byen viv avè yo, y ap maltrete l. De twa jou a epi yon brezilyèn, baton y ap pran. Bay istwa non vwazen t ap fè sa lòt bò a. Se pa manti vre non, lotrejou m parèt yon kote la, sa m wè yon brezilyèn ap fè yon ayisyen pase e pa ti koze non. Men se sa la, se sèl manje li dwè e pou m ba l bon ti ji, o leswa li p ap manje diri, li p ap manje vyann non se avwàn pou m ba li. Jan peyi sa di la, bon li pap travay sèl ou menm kap travay, di kòb bwa pou peye bil kay, pou peye bil diri, bil tout bagay, bil manje, bon ak ki lajan ou pral fè tout bagay sa yo Ou menm ki bal kòb pou l met nan pòch li tou. Ah, e sa l te ye ankò? Sa l te ye ankò cheri? Ou pa gen miwa kote w la? Ou pa gen miwa isit la? M genyen bebe. Ou pa gade nan glas non. Si w te gade nan miwa ou tap wè w son bèl fanm ayisyèn. Map soufri avèk mesye sa. Lè yo fini ou konn sak pase lè yo fini yo di w fanm pa bon. Yo di w fanm pa bon tandiske yo menm yo pa wè se yo menm ki mechan. Yo pap ede w. Mwen menm manman deplimen m pa ka al jwenn yon nèg ki fè m bagay sa. M tap mete l deyò ak tout rad. M te gentan mete l deyò lontan sa. Oh cheri e pa te la. A pa te la. M te la wi. Bonswa kòman nou ye? Nou anfòm. Mèsi. Mwen ap fè yon bèl travay medam. Mèsi pou ki vwa vwa banm pale w. Ap fè yon bèl travay. Sa nap di w la se pa mal nap pale w vwazen. Vwa lè w gen yon fi nan men w fi a pa yon sèvant. Oh vwa ou fè vwazin nan al travay, lè l vini li k pou fè manje, li k pou lave tout bagay, li k pou fè tout kòman kòman nou pran an medam ayisyèn yo menm depi nou pran yon fi se yon sèvant nou genyen fò l fè tout bagay kisa nou panse nou ye nou menm mesye yo. Nou de a nou de a m byen renmen sa nou di a la. Wi vwa. Paske m tande nou di se manman deplimen nou ye. Nou sanble avè sa. Wi vwa. A di w menm cheri se sa w vin se sa w vin fè andedan kay la. Gade je madanm mwen, je li chèch. Vwazen. Ay se sa w vin fè se leson sa, se leson sa. E pa anyen ki mal. Se lekòl sa. Cheri si w pap fè anyen anndan kay la. Ou sèlman chita tout jounen chat nan telefòn. M prèske mouri woy. Men cheri ou pa janm di m sa non. Li pa bezwen di w sa. Pa janm di m sa. Depi lè nou antre nan kay la, depi lè nou vin la, n ap mache tou de plimen. Tande? Wi, nou mèt ale. Ou pa bezwen di sa. Si nou pa ale, n ap kraze vye kay la sou nou, nou mèt ale. Mete nou deyò. Mete nou deyò. Non menm.